Guys, èske ou konnen asirans w ap peye chak mwa a, genyen yon lòt fasad kote ke ou kapab peye nan asirans lan, li koute w mwens lajan? E tandiske ou peye plis bagay. Ou pa t konn sa? Ebyen, si se pou la premyè fwa w ap swiv mwen, abòne, like, pataje. Rete la. Ban m di w. Avèk Calico of Union Inc, ebyen nou jwenn yon opòtinite pou ou menm ki gen machin k ap pran asirans. Lè ke w ap peye asirans lan, men gon lòt fasad nan asirans lan ou dwe konnen. Èske w konnen nan menm asirans sa a w ap peye pou machin nan, ou kapab peye pou kay kote w rete a tou? Sa vle di nan menm asirans lan, ou kapab peye kay kote w rete a. E lè ou peye kay la nan asirans lan, li vin pi ekonomik. Pri an vin pi ba. Ou pa t konn sa. Pou ki rezon ou bezwen gen yon asirans? Paske se yon chanm kay, yon kay ou lwe nan men yon moun. Wi, ou bezwen gen yon asirans menm lè ou lwe yon kay nan men yon moun. Ban m di w, èske w konnen snow, lè snow a tonbe, snow an, lè l tonbe, si yon moun ap pase li tonbe devan kay ou an, li ka rele w nan kot? Yon aksidan fèt devan an, ou ka rete lakay ou konsa yo rele w nan kot? Èske w gen lajan? Ou pa gen lajan. Èske w gen kòb pou pran avoka? Ou pa genyen. Ebyen, lè ke w gen asirans sa a, li ede w avèk pwoblèm sa yo. Èske w konnen si kay la pran dife, mèt kay la p ap ba w kote pou rete, se degaje w nan lari an? Ebyen, lè w gen asirans lan, yo ba w otèl de 15 a 22 jou avèk tout fanmi w, tout moun ki nan kay la, sou menm lajan an. Kisa w ap tann pou rele nan ofis lan nan 640 253 65 59 oubyen rele nan 609 959 49 31. W ap rele, y ap di w Kaliko. Epi, si w bezwen konnen plis bagay, si w vle fè pati de ekip lan pou jwenn asirans sa a, pou peye pou kay ou e pou peye pou machin ou, mwen ba w garanti si w t ap peye 400 dola lòt bò a, l ap vin w 380 dola la a. Non sèlman l ap vin w 380 dola, se pa sèlman 380 dola, men w ap gen yon asirans pou kay kote w rete a. Mwen menm Kaliko, mwen fè l. Ou ka fè l, nou tout ka genyen l. An nou pwofite de avantaj sa yo pou nou avanse. Paske nou pa konn malè pa gen klaksòn. Malè pa gen klaksòn. Ann al tande l. Rele nan ofis lan pou plis detay. Oubyen ou menm k ap achte machin nan menm tou. Atansyon! Ou menm k ap achte machin nan menm jodi an, mwen p ap voye w pran asirans deyò ankò. M ap tou fè w pran asirans avèk nou. M ap refere w nan asirans sa a pou kapab ede w. Yo te pale w, ou pa t janm tande. Opòtinite.